lapolis touye de jèn gason pou mesye Viv Ansanm yo, se kòmsi n ta ka di w chak lè yo touye 100 gen 200 k parèt ankò. Chak fwa mesye Lanmò 100 jou atake, bim, se lanmò nan kan nèg yo. Nan demen, yo plis yo parèt ankò. Yè swa, moun Taba fè nwit lan, yo pa ka dòmi, kout bal k ap tire paske mesye Lanmò 100 jou yo te deside vin pran Taba. Ebyen nan moman nap pale la medam mesye bagay yo kritik se kounya batay la eklate se kounya gen gè se kounya gen tire medam mesye jan nap swiv la ebyen e mesye plip plip yo nèg yo apèn kraze yon elikoptè la pou mèsenè yo evidaman nou pral detay polis yo ta pran youn nan barèt e plip plip yo men atansyon jan nou dil evidaman gen anpil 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 atak brèf Pradel e map. Enfòmasyon ki genyen la, ebyen o nivo de kapital ayisyèn nan, ebyen nap di ke depi l te fè 9 è 34. Ebyen kote ke te gen 2 dwòn kamikaz ki te sot tonbe anba mòn kabrit nan baz gang lanmò 100 jou ebyen taliban ebyen jounen ki se vandredi 14 novanm 2025 la ebyen bandi yo pa ka ret kanpe ebyen yo tap kouri pran vòl ebyen pran lòt abri ebyen nap raple nou te gen 3 elikoptè kap fè virewonn ebyen plèn nan ebyen pi presizeman nan fyèf gang 400 mawozo ebyen bandi lanmò 100 jou yo yo menm yo tap tire anpil kout bal dèyè elikoptè yo anpil ebyen kout bal tap tire ebyen bri bal ke anpil moun yo te tande se te glo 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 ebyen e kote ke anpil bal tap chante la ebyen nap di w ke e nou konnen ke mesye viv ansanm yo ki yo menm yo e sanse e ap frape ebyen lanmò 100 jou ki ap pran bon frap ebyen e nan e moman sa yo plip plip ebyen kote ke misye resi goute e dwòn nan ebyen nan atak ayeryèn ak elikoptè kont gang lanmò 100 jou yo nan plèn nan elikoptè yo e ki tap tire pandan ke gang nan yo menm yo ap reponn ak bal yo soti atè yon lòt kote yon elikoptè ki te deja touche pa bal elikoptè ki te e pran bal e lan ebyen li te deja fè yon aterisaj ebyen an tout sekirite ebyen o nivo de Santo 9 nan zòn Pak Hudson ebyen se la tou elikoptè a li menm li te desann bandi yo te ap gonfle kote yo ateri ak anpil katouch tap tire ebyen nan moman ebyen plizyè gang sal ki deja pase sou moto yo te blese kou kadav ebyen anpil ranfò tap soti nan. Baz chen mechan pou al Santo nan zòn 9 pak Hudson nan ebyen gen frap dwòn kamikaz ki li menm ki tap bay ebyen nan moman sa tou ebyen nap di w ke yo manyen grenn lyon an ebyen se MKJPP ki arive pran bal ebyen li te fè 10 è 23 minit ebyen nan moman kote ke nap di w ke ebyen dwòn te tonbe anba mòn kabrit ebyen sa te fè twazyèm dwòn. Kamikaz ki te tonbe anba mòn kabrit ebyen nap raple nou nan 2 dwòn ki sot tonbe ki te tonbe anba mòn kabrit la gen plizyè manm viv ansanm ki tonbe ebyen bri dwòn yo se te boum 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 ebyen ki tap tonbe ebyen nap di w ke ebyen lapolis yo arive pran barèt ebyen lanmò 100 jou a ke nap gade la e Jimmy ebyen nap di w ke lapolis arive pran ni ebyen lapolis rive tout anba mòn kabrit ebyen dwòn ap tonbe ebyen elikoptè yo anlè bandi lage pye yo ebyen kote ke e nou konnen ke sa li menm li gen ebyen pat janm itilize menm 20 pousan nan fòs ebyen lapolis ebyen apa pou yo teke grenn youn nan mèt ebyen polis yo ebyen nap di w ke polis yo ap souke kò yo ebyen chofè moto lanmò 100 jou a tou ebyen misye tonbe li pa leve la ebyen sa ke Jimmy Aaron al pran elikoptè a ebyen ann gade sa se youn nan bandi yo ki li menm ki pa la ankò ebyen o nivo de. Gwoup ebyen gang nan ebyen jan ke nap gade w la se MK. KJPP, ebyen misye pran bal, ebyen misye, ebyen e li pa la ankò, ebyen n ap montre w ke 2 foto sa yo ke Jimmy e ou pral e lage la, 2 imaj videyo sa yo ke. Popilasyon ap gen chans pou l wè, ebyen n ap di w ke se 2 nan mesye sa yo, ebyen tou lè 2 yo menm yo gentan tonbe maten an, se Tilon avèk ebyen MK, ebyen mesye yo menm yo arive tonbe nan minit ke n ap pale w la e Jimmy, ebyen m panse ke moun yo ap gade pandan ke e n ap pale la, nou fin gade, ebyen n ap di w ke nèg yo, yo arive kraze plèn nan nèt, ebyen gen mèsenè ki atè a, kote ke se pa ti batay piti e gen ki gen atè a nan zòn ebyen e Laplèn nan jodi a ki se madi ki se vandredi 14 novanm lan, ebyen nèg sa yo, yo menm yo te nan zòn ebyen kote ke yo t ap tire bal, ebyen se bon bal, ebyen e jan ke n ap gade la, ebyen pandan ke n ap pale w la, ebyen Games, ebyen kote ke genyen ebyen e mesye gwoup bandi yo, yo menm ki fè on travay la kote ke yo e atake izin APED la ki gen dife nan minit ke n ap pale w la, se gang yo ki mete l, ebyen gang yo fin mete dife nan izin nan epi yo poste devan ni, ebyen n ap raple w tou gen elikoptè yo pa t janm ka desann nan, ebyen akoz gang yo t ap tire sou yo, ebyen ann gade pou n wè, ebyen mesye yo plip plip, ebyen yo vide youn nan elikoptè yo atè. E Games, bonswa, ann al pale de ebyen e gang sa ki li menm ki arive lage videyo atè e Games. Bonswa Jimmy, bonswa Pradel, bonswa entènot chanèl Moun Afè Bon TV. Bonswa Jimmy, bonswa Pradel. Gwo batay ki deja ki kontinye ap fèt o nivo de peyi Dayiti, espesyalman nan plèn nan, nou ka di nan baz 4 kwen Mawozo. Ebyen, jan nou te deja bay enfòmasyon an, se ke Jan nou te deja bay enfòmasyon an, sè ke nou konnen depi avan yè, kote Plip Plip, ki se chèf gang 400 Mawozo a, li menm li te poze sele, nou kapab di sou izin APED ki ap fè anpil aktyalite anndan peyi a, kote misye montre anpil, anpil, anpil videyo, sa fè anpil pale. Ebyen, nou kapab di, gon bagay pou n di Pradel. Operasyon ki ap mennen an, li genyen anpil, anpil mèsenè ladan. E nou konnen E gen 3 elikoptè ki ap batay o nivo de ayeryen, e y ap vide bal sou gang sal yo atè a. Ebyen nou konnen lapolis li menm, lapolis ap fè sekirite perimèt la pou gang pa pote ranfò. Ebyen malgre sa, nou wè lapolis fè yon gwo kou jodi a kote li kondi youn nan barèt yo. Dayè depi avan yè m te gentan di l sou chanèl Moun Afè Bon TV, e chak chèf gang ki gen nan Viv Ansanm genyen te gen yon grenn barèt. Ebyen jounen jodi a depi lè nou kapab di Lanmò 100 jou te pote sele sou izin APED la, ebyen yo te bay Lanmò 100 jou ranfò kote li gen 2 barèt. Lapolis sezi youn e bonè bonè nan konba, ebyen n ap gade anpil imaj la kote gwo yon elikoptè ki tonbe. Pa bliye non barèt M 82 a se yon zam ki fèt Etazini. Se yon zam ki fèt Etazini, li tire kalib M 50. Sa vle di zam sa se yon zam ki la, li pa e pa nenpòt, ou ka gon blendaj, yon machin ki blende nan nivo 5, nivo 6 l ap pèse l. Ebyen barèt sa se yon zam ameriken, ebyen li rive sou teritwa peyi Dayiti, anpil chèf gang genyen ladan, sèlman Lanmò 100 jou genyen 3 ladan, ebyen gen youn ki nan men lapolis, rete 2. E si yo poko pote lòt ranfò, jiska mentnan genyen 2 nan zam sa. Sa vle di genyen 3 elikoptè, gen youn ki tonbe, e gen youn ki tonbe, ebyen medam, mesye, jodi a konba kontinye, men sof ke nou ta renmen viktwa rete pou pèp ayisyen an. Men gon bagay tou Pradel e Jimmy e tout moun k ap tande la, li t ap enpòtan anpil pou chak grenn nan viv, chak chèf gang andedan Viv Ansanm pou ke yo te kapab touche gwo biznis. Nou kapab di oligak yo konsa yo te ka ban nou yon souf. E nou pa vle sèlman pou e akoz, dayè tout moun ap konstate l, se akoz a e m kapab di biznis APED an danje, an difikilte ki fè gen gwo e operasyon miskle sa. N ap gade nan imaj yo kote elikoptè anlè, ba w konn wè nan fim, jan w tande videyo a, ba w wè nan fim k ap tire katouch atè. Sa se bagay ki fèt, m kapab di lè geriya ki genyen favela o Brezil, lè genyen tou o nivo de Kolonbi, ebyen pa bliye nan elikoptè sa yo gen youn nan kolonbyen ki t ap pilote elikoptè a ki rive viktim e se sa ki pral pèmèt premye elikoptè a te fè aterisaj li, ebyen aprè sa yo rebalanse m kapab di misyon an yo kontinye e se sa k pral sisite nou kapab di ki pral pèmèt gen 2 gwo chèf. ki nan do, m kapab di, Lanmò 100 jou, yo menm ki deja pa la ankò, nèg sa yo bwè dlo bouch yo, gen youn nan yo ki responsab pewòl e gen youn nan yo tou ki responsab lojistik. Lè w di yon nèg ki responsab lojistik, tout minisyon ki genyen, tout zam ki genyen se sou kontwòl li yo ye. Enben jodi a, li pa la ankò e gen youn nan yo ki te responsab pewòl lòske Lanmò 100 jou ba l plan kòb, egzanp la, si pewòl la koute 1 milyon, 2 milyon, ebyen yo remèt li pou l fè pewòl pou tout sòlda yo. Ebyen jodi a la, gen gwo konba kote moun Kanaran la, aktyèlman la nan Kanaran zòn Sab, e gen anpil moun la, yo gentan, bandi gentan pran lari a, fè tout machin antre, e tout plenn nan nèt, n ap pale an jeneral, lekòl, yo fè tout moun antre lakay yo, yo bloke lari a pou ke lapolis pa vin atake yo. Enben, jodi a la, nou kapab di batay la ap kontinye anndan peyi a atravè mèsenè, lapolis e gang Viv Ansanm yo. Nou pa konnen kòman sa pral fini, men sof ke nou wè gen yon elikoptè ki tonbe, sa vle di kisa? Toujou genyen barèt anndan baz nèg yo, yo mete yo sou do kay pou yo kapab tire sou elikoptè. Elikoptè ap tire sou yo, y ap tire sou elikoptè yo tou. Te gen 3 elikoptè, gen youn ki tonbe, rete 2. Te gen 3 barèt, gen youn ki nan men lapolis, yo rete 2. Nou pa konnen kòman sa fini, men.